nan telefòn, m pa janm ka m eseye fè yon ti enfòmasyon. Telefòn ap telefone san repons mesye. M chita la m ap tann misye, misye vini. M wè l poko janm rive kounya. Oh, bon, men fè pa mande l ti sa. Men ale. Kisa w fè? Pase men w. Ou soti ou pa janm rantre epi e kounya w ap vini. Kote w te ye konsa menm? Di m non. Se pa fòt mwen non. Ou ka panse w ap rele m ou pa janm jwenn mwen? Gade pou w wè. Dèyè telefòn mwen pèdi, batri a pa ka ret nan telefòn nan akoz de dèyè a k pèdi a. Pa fòt mwen, w ap wè m fè tout tan nan lari vre. Monchè ou te ka ranje la yon ti papye, sa w ap di konsa? M ranje la yon ti papye, bon li pa vle rete. Li pa vle rete dja, m kite l. M kite l. Ou wè kote yon moun te di m prale, m al kot moun nan, m pa resi jwenn moun nan. Moun nan di m kite yon bagay pou mwen pou m vin chèche l, e tounen m ap retounen kote moun nan ankò. Sa vle di w ap tounen sòti la ankò? Oblije, m ap oblije ale ankò. Bon, e pa fòt mwen, fò m jwenn moun nan. Fò m jwenn moun nan. Epi w ap kite m nan kay la la pou kont mwen? Depi m maten w pati, epi kounye a w antre, lè pou m ta fè ti amize m, pou m fè ti kouche, pou m fè ti jèn ansanm. Epi e pati w pral retounen pati ankò? Cheri, pa enkyete w. Ou wè, sè dènye tan, sèl sòti a m ap sòti, apre sa m ap jis antre, m p ap sòti ankò. Pa enkyete w, m ap vini talè, oke? Ou pwomèt mwen sa? Bon, m di w m ap vini talè. Pa enkyete w. Talè m ap vini epi m p ap pran anpil tan, yon de twa minit, so m ap vini, oke? Kote m chita a, e la m ap tann ou, wi, m p ap deplase non. Ou mèt tann mwen la pou m di w m ap vini. Depi maten m ap tann ou, e si vini ou di w ap soti, pa gen pwoblèm. Men m di w m chita la, m ap tann ou. Kite manje, wi. Oke, baby. M ap vini. Dakò. Cheri, sa k ap fèt? Ya, m anfòm, baby, anfòm. Ah, sa w konnen k pase la? On manti m sot ba madanm mwen la, m di l se yon komisyon m pral chèche deyò a. Epi, pou m ka vin pale avè w la pou m ka pran randevou a wi. Ya, bebe! On manti, e pa fòt mwen cheri. Pa okipe w, li pa ka pa konn manti a. N ap planifye randevou a pita. Ou tande sa m di w la? N ap planifye randevou a pita. Ok patnè m, ou konn sa m ap di w la? Pa gen pwoblèm tande. Ok resan. M wè madanm mwen parèt la, m ap rele w pita. Ok patnè m? Yeah. A lè w vin kache pou pale pou dous avèk fanm ou an nan telefòn epi w pran pòz w al kot on moun, w ap soti, w ap sesi, w ap sela. Bon esplike m non. Gade pou wè. Wè. M pa bezwen wè, m tande w ap cheri, bebe, sesi, sela. Non cheri, a yon patnè m t ap pale, a yon patnè m t ap pale, ou pa wè. Sa patnè w la, enben w nan chichi. Non e pa chichi, misye yon patnè m li ye. Ya, lè l pale de cheri a, sa vle di de, e de ou m t ap pale a, m t ap pale de ou. E vre? Ya, m oblije di cheri, yon fason kòmsi lè m ap pale de ou. De kiyès ou t ap pale? Jodi a e dènye jou pou m fini avè w jodi a. Nou menm gason nou engra twòp. Lè m rive lakay m ap fini avè w tande. Gade yon fanm mesye. E kote fanm nan vin soti la vin sakaje m la. Eske m pap kapab ak fanm sa non franchman. M pap kapab ak manzè vre. Non. Sa w gen la Stacy? Apa mouche yo bay pou Marco a pitit ki soti pou l touye m. Ou oblije fache konsa Stacy? Oh! Apa di m oblije fache konsa Daniela? Oh! Pouki m pa wè pou ki rezon? Nèg la di m li soti l al kot on moun, vini vini m jwenn li ap dous nan telefòn avèk on lòt fanm, men ou menm ou t ap kontan sa ou menm? Non m pa t ap kontan sa, m t ap plen l a souflèt. Ebyen m manke touye l la tou wi, m sot manke touye l la wi. Wi. Ou te sipoze fè fen. Oh oh, m sot manke tiye l la tou. Ou wè pou m sot ba l 2 kalòt la, m sot manke touye misye la. Non li merite. M tèlman nève, m tèlman byen bat misye. Sa w di m la? L ap vin kote w talè. Men gen dwa gen yon lòt fanm pitit. E sa menm, bon m di w l ap damou avèk yon fanm nan telefòn. Ou pa pran telefòn nan w kraze l. M ba l vag a telefòn li an men m bay misye 2 kalòt sa sifi. Ebyen w byen fè sa. Ya. Ebyen m ale wi. Ebyen n ap ale cheri. Dakò cheri. Sa l te panse. M ap pran Marco nan men. M ap pran l nèt. M rele Marco pou m di l sa fanm li an vin fè la. Alo Marco, m bezwen w ijan, ou ka rive kote m bò wout la, m ap tann ou sou lari a. M bezwen w ijan ok, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Mesye, pou dat m ap tann Mako la. Cheri, men mwen, cheri, men mwen. Oh, oh, Mako. Sa k pase? Respektan mari madanm ou sot fè la, wi. Sa k pase menm? Oh, m tande di konsa, m tande w ap pale, lè m t ap pale avè w la, m pa konnen si te tande, m te tande sa m t ap di w. Men li nève, li vin moute, l ba w de kalòt, li wonfle w anba baton. Fanm sa sot sakaje m talè a, wè. Eh, genlè w merite de kalòt tou, wi. M tande l ap tann mwen lakay la. Wè lè m rive lakay la, e sa m vle l papa. Ah! Wè, e te bò wout la, e te bò lari a, m pa t vle fè l anyen, e sa m rive. M ap fin sakaje manzè apre sa m retire manzè sou mwen, m pral viv avè w sèlman. Ah men ok cheri, e sa m te vle, e sa fè m di l konsa li te sipoze kraze telefòn ou pou te ka bat li. Paske e sèl move konsèy m ba li. Wè, wè, m konnen li ka rankontre w ankò. Li ka toujou rele w nan telefòn, lè l rele w, toujou ba l konsèy kòmsi pou l kite sa, Wè m di e pou l te kraze telefòn ou, si li pa pran w a kalòt, se kank lòt fanm ou genyen. M ap pale l kounye a, m ap di pou l kite w. Paske m byen bezwen vin viv avè w mwen menm, e sa m vle. E sa pou fè. Enben ok cheri m, e sa m te vle, pa gen pwoblèm doudou. Enben ok. Dakò cheri, m ale. N a pale. Dakò cheri. Yeah.